Enjenyè Nader, ansyen minis travo piblik, ou konnen ke nou menm nou pa jounalis, se lidè dopinyon nou ye, se ide nou nou bay. Donk, nou pa gen pou nou poze w kesyon, men sèl bagay m ap di w, m ap poze w kesyon premyèman, w ap reponn tout yon sèl kou, n ap ba w pale, si nou gon bagay n a mande w, gen prèske 5, gen 5 nèg k avè nou la ki kapab poze w kesyon. E se lidè dopinyon nou ye. Nou konnen ke w te fè anpil travay avèk prezidan Jovenel, sitou nan dènye ane an. Sitou nan dènye ane an, nou te fè anpil travay ke nou te gentan fè gras a paleman an ki pa t egziste. Donk, e paske paleman an se yon, paleman an kòm ansyen senatè, m pran responsabilite m pou m di ke se yon sous de blokaj ke le parlement haïtien ye pou la République, pou le président, pou moun k ap gouvène yo, se yon sous de blokaj li ye. Donk, m konnen ke prezidan te gentan fè anpil bagay. Dayè, m wè anpil materyèl ke m pral vizite lòt semèn nan dans le Grand Sud. M poko kapab al nan nò a, al nan nò a, paske m yon ti jan pa vle al nan nò a tou pou m pa pantan sou lòt bagay. Men le Grand Sud, m pral anba paske yo di m gon materyèl k atè, ke nèg yo kite atè ki pou fè asfalt, e w a ba nou tout bagay sa yo, konbyen kòb yo koute, epi baraj Maryon, yo di mwen ke ki kapab gen ti pwoblèm nan jou k ap vini la yo. E, enjenyè Nader, bonswa, epi esplike nou, e kisa k pase, kisa w santi tou, jodi a gen 10 mwa depi zanmi w, moun pa w, moun ki te fidèl avè w tou, ou te fidèl avè li, anba tè, kòm prezidan, yon senbòl de nasyon an, epi anyen, anyen, ankenn, tout moun ap ret ap gade. Mèsi, senatè. Kite m di bonswa a tout moun ki sou panèl la. Bonswa a tout oditè Radyo Pèp yo. Bonswa a tout moun fidèl a emisyon sa a. Donk, ou gen rezon. E donk, pwoblèm nan pa yon pwoblèm nwa milat. A pa jodi a mwen m se yon nèg nwè, m se yon milat. N ap pale ansanm pou nou defann, pou nou mande jistis pou yon nèg nwè. Egzakteman. Men, nou konnen gen nèg nwè ki pi milat ke milat, gen milat ki pi nèg nwè ke nèg nwè. E pwoblèm nan pa poze la. Pwoblèm nan poze nan nèg ki bezwen pran tout pou yo, ki pa bezwen kite anyen pou pèp la. E lè prezidan Jovenel vini pou l ouvri je pèp la, pou l montre avèk lajan trezò piblik la, nou ka fè anpil bagay, nou pa bezwen blan mete nou ajenou tout jounen se don. Enben, kolonn oligak yo e deside ke liy peyi an pral pran an, yo p ap ka jwenn espas pou eksplwate peyi an menm jan, e nèg sa a dwe mouri. Donk 7 mwa aprè, nou wè ti mari pa monte, ti mari pa desann. Nou konprann li? Lwen ke prezidan Jovenel te nome yon moun pou l te aplike fèy de wout ki gen e rezoud pwoblèm ensekirite an, e fè referandòm nan tankou w di l la, ou di sena, palman, se te yon blokaj, se pa palman, se konstitisyon an. Si konstitisyon an pa t fèt jan l fèt lan, palman an pa t ap ka fè jan l vle. Enben pou nou te fè referandòm nan pou te gen yon lòt konstitisyon e pou te vin fè yon eleksyon pou prezidan eli an te ka gen zouti nan men l pou l koresponn a entènasyonal lan, pou l jwenn mwayen pou l fè dè prè e pou lajan antre nan trezò piblik lan pou nou fè de gran pwojè. Paske nou konstate nan mwen de 5 an, kantite pwojè ki fèt avèk lajan trezò piblik lan. Nou di l, nou redi l ankò, sèl lajan trezò piblik lan, sètadi lajan ki sot nan ministè finans, apati de lajan ke DGI ranmase, lajan dwàn ranmase ki ka fè devlopman. M ap ba w yon senp egzanp, si tout moun Jakmèl, Sidès k ap tande m la e lòt moun, se pa kounye a, depi avan m vini, nou konnen wout de lamitye a ap fèt. Moun yo bouke fè manifestasyon pandan m te la a. Yo joure, yo plenyen, e wout la pa janm ka fèt. Poukisa? Paske se yon don BID di l ap fè nou, l ap reyabilite wout lan pou nou. E tan ke yo pa ba nou kòb sa a, menm si moun yo t ap kraze brize, nou p ap janm ka fè l. E pa bliye m di yo sa pou moun yo ka konprann reyalite a jodi a pandan y ap joure yon prezidan di prezidan mantè si yo pa konprann reyalite a y ap toujou gen konfli popilasyon an responsab leta pa bliye ministè finans se gouvènè enstans entènasyonal sa yo tankou bid bank mondyal imedyatman bid bank mondyal di l ap fè yon wout enben yo p ap mete 5 kòb pou li nan bidjè a. Depi yo pa met kòb pou li nan bidjè a, menm si nou te joure, ministè travo piblik p ap ka fè anyen. Brèf, se pou montre w, e lè prezidan Jovenel vin avèk filozofi sa a, An nou fè yon devlope yon sinèji travo piblik e laprezidans e ministè finans pou nou fè travay yo, enben sa enkyete anpil moun, enben yo konstate se yon sèl kote pou misye ale pou l rete trankil, se anba tè. Yo kòmanse envesti anpil lajan ki pou asasine karaktè li, kòm de fèt yo jwenn dè jounalis, dè patwon medya, dè direktè dopinyon antre nan dinamik lan, yo fè misye pase kòm yon mons, pandan ke l ap fè bagay, menm si w te pran sòm de tou lè prezidan ki pase de 86 a nos jours, mwen di l, mwen pran responsablite m di l, si yon moun ka di le kontrè, m ap antre sou radyo sa pou m diskite avèk ou, menm si w te pran tout prezidan yo met ansanm jiska rive sou Jovenel la, enben Jovenel reyalize plis pase tout moun sa yo avèk lajan trezò piblik lan. Mwen byen di avèk lajan trezò piblik lan. Pwojè reyalize avèk lajan BID, avèk lajan Bank Mondyal, avèk lajan Inyon Ewopeyèn, se pa nenpòt moun ka reyalize yo. Nenpòt moun. Dayè le pli souvan, w ap wè pwojè, pa egzanp, Route de l'Amitié an, ki kòmanse, etid lan kòmanse depi sou prezidan Privert, li pase sou prezidan, o debi de Jovenel, prezidan Jovenel, l ap pase la sou Ariel, l ap pran lòt prezidan, l ap pran menm 3 lòt prezidan, li pa ko fèt. Alò, si te lajan trezò piblik lan, mwen nan mwen de 4 mwa, nou t ap deja reyalize l. Donk se pou montre w, avèk lajan trezò piblik lan, sa prezidan Jovenel fè. M p ap pase nan ti pwojè, nan ti patchay de wout ke yo fè, e reyabilitasyon de wout, m ap pale de gran pwojè ke gen 40 an ki pa fèt. Prezidan Jovenel pou kont li reyalize yon ayewopò entènasyonal ki fèt nan Grandans avèk 10 kilomèt wout, ekivalan de 10 kilomèt wout pou kont li. Prezidan Jovenel reyabilite e nan menm Grandans lan, li mete yon izin, jiska prezan nèg yo kite zèb ap monte ladann, m sot tande senatè a di l la toutalè a. Li sot ap montre l. Alò izin sa a, se pou pèmèt li kapab fè anwobe, li kapab fè tout agrega yo, 0, 06, sètadi sab lan, 12, 6 12, sa rele yon piròg, 12 25 gravye pou yo fè anwobe yo. Nèg yo pa vle enstale l, l ap pouri anba yon raje kounye a. Li reyalize, li, bon, wè m p ap pale wout sa, wout Okay Jeremi, ki te finanse pa BID, a nou menm sèl, nou, se 91 kilomèt, men lè nou wè nèg yo ap pase nou nan betiz, Jovenel kòmanse, li fè 10 kilomèt wout, finalman, nan 91 kilomèt wout lan, sou Jovenel, yo fè 43 kilomèt. Nan wout kay Jeremi. Rive nan Okay, prezidan Jovenel reyabilite plant asfalt ke li genyen an, e li reyabilite ayewopò Okay la. Lè pon lè Zanglè, prezidan Jovenel reyalize avèk lajan trezò piblik, se pa lajan don silvouplè. On pon de 210 mèt pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa nou gen pon sa a isi. Nou reyalize depi nou te gen yon santral ki te kòmanse an 1915 pou l fini an 1975, li te kòmanse depi okipasyon amerikèn, li fini sou Jean-Claude Duvalier vè 1975, swa plis de 50 an aprè. Yo te mete 54 megawat sou rezo idwolik lan. Jovenel pou kont li, nan mwen de 3 zan, mete 60 megawat, jiska prezan yo pa vle inogire l pou Jovenel pa jwenn espas sa a pou yo pa wè l t ap fè anyen. Prezidan Jovenel reyalize plis de 80, ozanviwon de 80 kilomèt wout Kafou Jòf Pòdepè. Pa gon moun ki ko reyalize l avèk lajan trezò piblik lan depi de 86 a nos jours. Yo reyalize l avèk lajan BID, lajan Bank Mondyal. Prezidan Jovenel reyalize yon santral Nòdwès, li fè santral la, ikonpri reyabilite rezo a, 8 kilowat, pa gon moun ki ko fè l. Li reyabilite vil Nòd Pòdepè. Li fè 10,8 kilomèt wout, 10 pwen, li reyabilite santral Okap la 5 kilomèt, 10,8 megawat. Jiska prezan nèg yo, pou yo senkwonize l, mete l an sèvis, yo refize sou pretèks yo pa kapab. Li arive avèk lajan trezò piblik lan. Prezidan Jovenel fè yon bagay ankò de 1915, yo te fè baraj Pelig lan, pa ko janm gen yon baraj nan dimansyon sa. Prezidan Jovenel fè yon baraj Maryon nan mwen de 3 zan pou 10 milyon de dola. Si se etranje ki ta fè l, yo ta fè 10 a 20 tan pou yo fè l. Kounye a sa nèg yo fè pou banalize baraj la. Pou redwi la pli fèb ekspresyon, menm senp jesyon baraj la, sètadi mete yon moun pou ouvri, fèmen vàn nan, sètadi lè lapli ap vini, ouvri vàn nan pou kantite dlo ke kanal la ka pase, pase, e kenbe rès dlo an. Lè pa gen lapli, si baraj la chaje ak dlo, pou l ka resevwa dlo lapli, e ouvri vàn nan pou toujou moun yo ka gen dlo an pou yo fè jaden yo nan Malfeti, Kwakou 1, Kwakou 2, e Garat, enben, yo fèmen vàn nan totalman. Lè yo fèmen vàn nan totalman, sa sa tradui? Sa tradui, baraj la chaje a dlo. Piske baraj la chaje a dlo, depi lapli vini, enben, baraj la, lapli al fè dega nan Malfeti et autres. Enben, pa bliye, dènyèman, gen yon senkyèm kolòn ki fè yon fuit an avan, ki pale de baraj la. Mwen di, depi w wè sa, nèg la gen rezon, yo genlè gen volonte pou yo kraze l. Kòm de fèt, m voye yon komisyon nan Malfeti. Enben, Malfeti te inonde, moun yo te riske pèdi rekòlt agrikilti l. Enben, lè nou fè la, nou oblije rele anmwe, e nou rele laprès tou, mèsi, e senatè, ou ba nou espas sa a, pou nou di tout moun rele vwa nou, ke baraj sa a, se dezyèm baraj Ayiti genyen. Alòske, Kiba, chak gran rivyè yo, tout gen baraj sou yo pou fè jesyon dlo an, pou moun yo ka devlope agrikilti l. Donk se nan kad sa a, nou di, jodi an fè 10 mwa depi prezidan Jovenel mouri, kòm nou tout konstate l, anyen pa fèt. Ke l te nan jistis lan, ke l te nan elektrisite an, ke l te nan wout yo, ke l te nan baraj lan, de moun ki t ap kriye chak jou manifestasyon, si Jovenel pa ale n ap mouri yo, yo te gen rezon, y ap mouri paske yo p ap gen sekòb vin nan pòch yo. Paske pa bliye metye yo se politik, metye yo se detwi moun, e kòm de fèt, Jovenel ale, ou wè tankou w di li, ozanviwon de 2000 dola ameriken, nèg yo ap depanse nan bar, y ap pran plezi yo. Donk nou menm ki te pwòch Jovenel, ami Jomo, pro Jomo, tout lè jovenelyen, sètadi tout moun ki atache a ideyal prezidan Jovenel yo, nou di yo, nou p ap dekouraje, nou p ap bese lè bra, e ideyal Jovenel la fò l kontinye. N ap mande jistis, nou konnen l p ap fasil, tankou Thomas Sankara, yo te jwenn esklav de mezon ki te rele Blaise Compaoré avèk Gilbert Diendéré te asasine ki bon zanmi yo Thomas Sankara, enben yo te pran pouvwa lan e Thomas pa t janm ka jwenn jistis. Enben pèp boukinabe a gonfle ponyèt yo, yo ranvèse Blaise Compaoré esklav lan, malgre li te marye avèk yon ivwaryen paske l te gentan fè plan, yo te di fè plan w, depi w an danje, kouri al Kotdivwa. L al Kotdivwa, jodi a, li jwenn benediksyon prezidan ivwaryen an. Enben, yo kondane l jodi a avi pou l pase rès vi l nan prizon. Ou wè l kòmanse chèch tankou yon mèg. Enben, sètènman, li fè 20 an ap jwi. Men sa sa vo lè pandan w bezwen vi w lan, se lè ou pral fè rès vi w nan prizon, pa gen yon mantal trankil. Se nan kad sa a, nou fè apèl avèk tout malfektè ki asasine prezidan an, pou nou di yo, jou yo konte. Yo mèt fè banboche, depanse kòb peyi an nan gwo bar, bar moun privilejye yo. Donk jou yo konte, to ou ta y ap parèt devan lajistis. Si yo fè yon bagay, yo chèche yon modèl dakò ki ka pèmèt nou menm tou, nou te gen dwa padone yo, piske nou pa oblije nan eta peyi an ye la. Senatè, kòm ou pa Pòtoprens, m ka wè ou ka wè nan rezo yo, sa k ap pase nan Kwadèmisyon, sa k ap pase nan Maren, sa k ap pase nan Kafou Chada, sa k ap pase nan Kwadèboukè, se tris. Èske nou oblije goumen nan sans sa a? Sètènman, èske nou di tèt nou fò n vanje? Èske nou di fò n vanje Jovenel, prezidan Jovenel? Nou vle jistis, nou pa bezwen vanjans. Men si yo pa vle ba l jistis, to ou ta ap gen vanjans. E vanjans se peyi a k ap viktim. Well. Bon bagay, ann ale. Se nan kad sa a, mwen di moun yo, ann nou priyorize jistis la. Nou gon jan nou ka fè l, se moun nou ye, nou gen kapasite pou nou reflechi, kapasite pou nou jwenn dè solisyon. Nous sommes tous des universitaires. Ke nou kapab reflechi, nou ka di tankou Mandela te fè l, li jije yon seri de moun, li kondane yo e l padone yo. Ou jije yo poukisa? Pou n ap jije yo pou 59èm prezidan an pa asasine menm jan an. Pou yo konnen nenpòt ki ka prezidan. Depi l konpetan, li edike, l fòme, pèp la chwazi l, ba l fè manda l. Ou ka kritike li, ou ka kritike tout akte l ap poze, men kite l fè manda l. Men lojik, non sèlman ou pa kontante yo, men yo pa kontante yo tiye yon prezidan. Yo tòtire yon prezidan. Se tòtire yon drapo. Se tòtire yon peyi. On ne fait pas ça un pays. Kòmsi nèg yo ap fè l pou tout moun kraponnen. Sètènman nèg yo se de malfektè sanginè san fwa ni lwa, yo ka toujou kontinye tiye moun. Men jou yo konte. Jou yo konte. E pa met twòp madichon sou pitit yo. Paske tout fòtin yo bezwen fè an, e se egoyis de leur part. Paske kan w ap fè, w ap detwi pou fè lajan, pou fè lajan pou fè kwa? Pou kite pou pitit yo, pou pitit ou, w ap kite yon chatiman pou yo. W ap kite yon chatiman pou yo. Poukisa w pa kite sa pou kite pou yo an, pou ba yo edikasyon, fòmasyon, epi pou yo kapab jwi vi yo kòrèkteman kòmsadwa? E nan kad sa, nou di moun yo, nou kapab jwenn yon solisyon. Si tout moun dakò yo fè krim nan, yo tout dakò, Ariel jodi a konstate li pyeje, se yo fè l fè yon esklav de mezon, yon esklav tou kour. Se sa yo di l fè pou l fè. Ebyen n ka vin di yon jou, mwen p ap kontinye nan dinamik sa, nou antre m nan, mache tèt bese sa a, m ap bay demisyon m. Li rele pèp, li fè apèl a pèp la, li fè yon diskou, li mande pou komisyon pou yo dirije peyi a an atandan yo jwenn yon akò tout pitit li, li give up, li bay demisyon l. E lè sa a, y ap jije l sètènman, y ap kondane l sètènman, y ap padone l nòmalman pou jès la. Men si yo antre nan yon lojik vanjans, sètènman ap ka genyen grenn moun ki eksplwate espas lan, men peyi a p ap janm eksplwate l. Li lè li tan pou nou sispann goumen nan lojik n ap goumen la jodi a. Li lè li tan pou nou konprann on seri de nèg ki konnen se yo menm ki mèt peyi an, se yo menm ki ka fè kòb, yo pa gen anyen yo envesti nan peyi an, menm wè yo envesti nan peyi an, se yon figi, se leta y ap eksplwate, paske gen gwo biznis isi, pa gen anyen a wè biznis vrèman, se leta y ap eksplwate nan sans pa yo, vrè biznis yo an Repiblik Dominikèn, vrè biznis yo nan peyi yo. Nou menm, les amis de Jomo, sètadi ansyen minis e pwòch kolaboratè de Jovenel Moïse, n ap kanpe debou pou nou mande jistis, notamman jistis sosyal prezidan Jovenel lan, kidonk ti rès la jwenn pèp lan. Ti rès la jwenn pèp la, sa l ye, bay pèp la wout pou pwodui l fè yo ka antre lavil pou l likide yo nòmalman. Bay pèp lan baraj pou abitan an jwenn dlo pou l fè agrikilti l, pou nou pa kontinye ap achte pou bay pwodui alimantè nan men Repiblik Dominikèn. Bay pèp lan limyè pou moun yo ka fè biznis yo. Bay pèp lan dlo potab pou moun yo pa malad, pou yo pa kapab viv nòmalman. E se nan kad sa a, prezidan Jovenel te fè on, te t ap fè on, pran on priz sou rivyè Masak pou l t al irige plis de 10 ekta de tè nan Nòdès. Ebyen, depi l mouri, ou te wè mwen plantè nan Repiblik Dominikèn te mande anraje voye pye. Poukisa y ap voye pye konsa? Paske yo konnen depi nou jwenn nou fè priz sa a, alòske sou menm rivyè sa a, Repiblik Dominikèn gen prèt a 9 priz ladan l. Nou menm premye priz n ap pran, yo gentan konn enpòtans priz lan. Yo kòmanse ap rele anmwe, enben prezidan Jovenel pa t okipe yo, l t ap kontinye. Enben se nan kad sa a ou wè yo kolabore, yo fè yon pakèt asasen, malfektè san fwa ni lwa, e mèsenè yo, pase an Repiblik Dominikèn, vin asasine, tòtire yon prezidan anndan chanm ni. Mesye nou pa ka konprann sa tradui. Imajine yon prezidan de la Repiblik pou nèg yo, si te gen bal tire moun mouri m ta ka konprann. Jantiman yo antre lakay yo, tankou yon savann, y al, menm nan menm kote t gen cheval abite, yo ou pa gen espas sa yo. Yo antre, y ale, yo pa kontante yo sèlman asasine l. M te ka konprann ou rive ou tire yon moun, li pa soufri. Ou fè l soufri, yon prezidan de la Repiblik, yon prezidan ki eli par le peuple. Kèlkeswa diferans ou gen avè l lan, ou tèlman mesken, ou tèlman pa gen okenn mòd de panse pozitif, ou tèlman bagay, ou tèlman gen yon haine pou li, se sa w ka fè. Donk, nou konprann, men nou di, nou fè yon kri, ann sove Marion, pou nou gwo èv sa a, ke se dezyèm èv nan dimansyon sa a ki gen aprè baraj Pelig lan. E pa bliye mwen di moun yo, baraj Marion an, baraj Pelig lan, rete 3 kritè. Li la pou l pwoteje plèn Latibonit lan, pou l fè jesyon plèn Latibonit lan. E li la pou l bay 54 megawat kouran. Baraj Marion an, li la pou l fè jesyon plèn Malfeti, Kwako, Garat. Pou lè lapli tonbe, pou moun yo pa inonde. Lè pa gen lapli, pou moun yo jwenn kantite dlo pou yo ba awoze, irige jaden yo, pou yo ka fè plantasyon yo nenpòt ki lè. E baraj lan ap bay 1 megawat kouran pou moun yo gen kouran. Baraj lan ap fè pisikilti, kidonk elevay pwason. Baraj lan tou, y ap sèvi avè l pou yo fè dlo potab. Anpil peyi etranje, se dlo ize yo itilize pou yo fè dlo potab. Se tout Minis, minis, ban m poze yon kesyon pou moun yo. E materyèl ou di talè a, ki m kwè gen 5 ladan l ki fè asfalt lan. Ou konn konbyen kòb yo koute? Ah, se bagay ki, se ba materyèl ki gen plis ke 1 milyon dola, e ki te achte nan men Otoplaza. Epi yo mete yo, yo te gen pou yo te enstale yo, pou yo mete yo an sèvis. Lè m te la, mwen avèk prezidan Jovenel, nou t ap goumen ansanm, paske gen de batay pou mennen, fò prezidan w nan eklere, pou l konnen mennen batay la, paske yon minis pou kont li gen dwa pa ka mennen l. Enben yo te kò mennen, men yo te kòmanse ap fè gwo, nou te kòmanse ap fè gwo presyon. Enben depi lè a, gen yonn Nòdès, gen yonn Grandans, gen yonn Plato Santral, gen yonn sa ki Latibonit la ap mache, sa ki gen lòt yon lòt kote ankò wi, enben gen yonn Latibonit, gen pa Latibonit, wi, gen yonn Latibonit, te gen yonn Pòtoprens, nèg yo sèmante 77 fwa, 7 fwa si prezidan Jovenel te enstale l, y ap redwi peyi a pi fè Pòtoprens a pi fèb ekspresyon, lè sa m pa t ko vini, byen si m regrèt pou yo m te la, enben yo t ap redwi l. Paske peyi an, fon nèg goumen. E pa bliye, si nou te goumen an 86, e an 1806, apre masak Desalin, si nou te goumen apre koudeta Estime an, enben Jovenel pa t ap viktim de sa l viktim nan. Fò nou pa pè pou nou di non, se twòp a twòp. Fò nou fè tankou di linite ant nwa e milat, linite ant nwa, tou kou linite ant pèp ayisyen, li nesesè. Li nesesè paske nou pa ka kite etranje yo ap fè nou pase mizè sa yo. E tout sa k pase a, se de bagay ki taye de tout pyès pa lentènasyonal, pa lèzoksidan. De tout pyès. Gade yon sistèm administrasyon jodi a yo ba nou, senatè Edo Zenny. Dayè, m ap pwofite di tout moun Nòdès, m eskize m de fèt ke yo ka di Nader se yon mantè, li te kanpe piblikman, li te di wout la ap fèt, li pa fèt, mwen di yo. Depi ajan de finansman an pa vle w fè wout lan, ou p ap fè l. Pa bliye ankò, se pa avèk lajan trezò piblik lan. Sa vle di se Jovenel sèlman ki te travay plis avèk kòb leta, kòb peyi an. Mwen di w sa Jovenel reyalize, ou mèt pran tout prezidan k pase yo nèt, adisyone tout èv yo fè. M di w avèk lajan trezò piblik lan, pa gen yonn ki reyalize e sòm yo pa reyalize sa prezidan Jovenel la, pa reyalize sa prezidan Jovenel reyalize. Jodi an, senatè Edo Zenny, gen yon sèl minis ki egziste nan yon gouvènman, sèlman ministè finans lan. An dòt tèm, gen 3 chèf lè gen prezidan. Minis finans lan, sa mwen di l, m ka soutni tèz lan. Genyen premye minis lan, piske premye minis lan sou tèt minis finans lan, plizoumwen li ka dirije l. Alalimit tou, mwen pran minis planifikasyon an. Alalimit, e apre sa e prezidan an. Ou konnen, yon minis pa ka nome menm yon mesaje, yon okton. M vle di moun yo sa. Pafwa lè w minis, si w pa konn sa w ap fè, menm nan katye lakay ou w p ap ka rantre. W ap konprann, ou gen yon moun lakay ou ki bezwen pou mete l kòm mesaje, ke w pa ka mete l. E si w konnen ou pa ka nome yon moun, si w pran chans ou nome yon moun, pandan tout lè a, si w pa leve bonè pou prezidan byen avè w, pou w konn sa w ap fè, pou w rele anmwe, ou ka moun nan non sèlman minis lan ba l yon lèt de nominasyon, epi si minis lan fè 1 an li gen dwa pa ka touche, lè minis la ale li pa janm nome vre. Alòske sou prezidan Martelly, yon minis se yon minis. Sou avan prezidan Martelly e jiska prezidan Martelly, jiska 2015, yon minis se yon minis. Jodi a pa gen okenn minis. E mwen menm kòm lè m rive, kounye a yon moun ka di men, Enjenyè Nader, ou reyalize de gran zèv. M te paske m konprann reyalite an, mwen devlope yon sinèji prezidans, travo piblik, ministè finans, ministè planifikasyon. E kòm, piske kounye an, se pa travo piblik se li menm ki pran kredi an, men se triyo, se ekip lan k ap mennen bay lan, lè bezwen yon kòb, ou rele minis finans lan, li voye kòb la ale pou ou. E li pa menm bezwen pase nan men m, se yon estrateji de batay. San kwa, e nan sistèm ou tande pataje gato. Lè m tande nèg yo ap di pataje gato, m ri yo. Se sa k fè w ap wè anyen pa ka fèt. Chak nèg ki nan ministè yo, ti kòb ki gen an, yo bay ekip yo l, anyen p ap ka fèt. Anyen. Jodi a pa gon, se sa k fè peyi an, si nou pa chanje konstitisyon an rapidman, yon seri de vye lwa, ou pa konn kilè yo vote. M ta renmen fè yon komisyon palmantè, yon komisyon premye minis, ansyen premye minis, yon komisyon ansyen prezidan. Gen yon seri de lwa pou di kilè yo te pran dekrè sa yo ki parèt nan Monitè a. Pèsòn p ap ka di w kiyès ki mete l. Se nan lojik refòm blan yo. Yo vini pa estrateji pa yo, pa mètdam yo, antre yon seri de vye lwa, epi yo kite yo lwa a, premye ane yo mete l nan lwa a pa pase, lwa a fè 5 an, aprè 5 an yo mete l an aplikasyon, lè yo di yo pa ka fè tèl bagay, yo di se yon lwa ki bay li, epi yo parèt avèk monitè ki di w lwa a, epi ou pa ka enfrendi lwa a efektivman. Jodi a, nou vin pa gon peyi. E lojik, enben, se sa k fè wè gang, e gen pwoliferasyon gang nan tout katye. Jodi a, gen yon sèl kote ki bay djòb. Se sèlman nan klèb gang yo. Pa gen okenn moun anndan ministè yo, alalimit de twa bagay yo, kote, bon, mwen bliye, se yon toutalè ma sonje l, ki kapab ba yon ti anplwa. Pa gen anyen ankò apre gang ki rekrite moun. Yo detwi lame an, ki te ka pran moun chak ane, piske chak ane fòk gen moun al an pansyon. Yo pa fè l. Jodi an, menm nan anndan ministè yo, yo pa menm, moun nan gen 40 an, yo pa menm voye l an pansyon, paske yo konnen e pa anyen nou pral, se yo p ap ka pran okenn moun. Donk se te nan lojik sa a, mwen menm lè m rive nan ministè la, pou m chanje dòn yo, m antre pou pale a prezidan an, m antre pou m fè prezidan konferans de nou, n ap pale a yon seri de moun, epi minis finans lan, e l konprann nesesite, gen yon seri de moun ki gen 40 an nan Leta a, fotil bon ba yo pansyon pou k rantre jèn. Enben nou te gen, an akò avèk prezidan, avèk tout ekip la, nou ta pran yon 35 a 45 jèn anndan ministè travo piblik, enjenyè, administratè, tout konfondi, enben malerezman nou pa gentan fè l. Donk se nan kad sa nou menm nou vin la, nou kontan jodi a pale nan mikwo sa e pou nou di moun yo, ann fè tèt ansanm pou nou sove Maryon, pou n sove 80 kilomèt wout Kafou Jòf Pòdepè a e ki gen de twa ouvraj da, m kwè twa ouvraj da pou nou te fè, nou te gentan jwenn mwayen pou nou te fè li e paske se li menm prèske ki te manke nou. An nou fè nèg yo inogire santral Kafou an 60 megawat ke 40 an pa t janm gon moun ki fè l, pou la premyè fwa, menm sektè prive an, sòm sa sektè prive yo di l fè a yo pa ka fè l. An nou goumen pou nou fè inogire santral Nòdwès lan, santral Sent Filomèn nan, e Karis pou la premyè fwa, prezidan Jovenel mete 800 kilowat Karis, depi Ayiti kreye l pa t janm gen kouran. Enben, nèg yo pa fè anyen. Donk, se nan kad sa a nou di moun yo, ideyal prezidan Jovenel lan, an nou pa kite l peri. San kwa, ou mèt kwè m, pa gen okenn prezidan k ap vini, k ap pote chanjman, paske l konn depi l pral travay pou pèp, li konn kisa k ap tann li, e p ap gen okenn anyen ki fèt pou li pou jwenn jistis. Te gon kesyon avan w ale, minis, Sama gon kesyon, pou di ka pa tande w, mèt di kesyon, m ap di l pou li. Wi, e alò, m t ap tann ou avèk anpil atansyon, mesye le minis. M salye ou. Se yon abitye nan emisyon Alo Senatè. E m t ap tande w nan elaborasyon ou, ou di ke yo asasinen karaktè prezidan Jovenel. Si w gen prèv nan men w, m ta renmen w site kèlke asasen, omwen lanasyon ta konn moun sa yo. Ou wè jan de kesyon sa yo, jan de kesyon sa yo, yo prete a ekivòk, yo prete a ekivòk. Dayè, 1, m pa jij, m pa jij, m kwè w tande menm jan avè m, ou li menm jan avè m sa k ap pase sou rezo sosyo yo. Ou gen dwa pa dakò, tou depan kote w ye an. Men ou tande tout sa k t ap di. Lè yon nèg di dènye 18 novanm pou yon prezidan pase, enben moun sa yo oblije tande l pou konn nan ki objektif li te di l. Lè yon nèg te di konsa l prefere redwi peyi an sann tan prezidan Jovenel monte sou pran pouvwa lan, ou gen, m pa di li asasen. Se sa, se sa, sa w di a e sa. Alò, men tout moun, bon m di, non, pa bliye, avan ou se jounalis, ou se kòmantatè, ou se yon Ayisyen, ou se yon imen, ou se yon inivèsitè. Ou konn analize. Ou se yon Ayisyen, paske chanjman Ayiti l ap bon pou pitit ou, menm si w gen yon kan jodi a. Paske pwojeniti nou, fò nou panse avèk yo. Paske ann Ayiti, nou fòme, nou twò, lè m di nou an, m pa di mwen. Misye pa gen kan non, li pa gen kan non, misye pa gen kan non, minis. Misye poze yon kesyon, men li pa gen kan non, paske kesyon an, Kesyon an prete a ekivòk. Wi, prete a ekivòk, vrèman, vrè. Paske, e pa sa w te di. Lè w se inivèsitè, e ou se yon nèg k ap poze kesyon, gen de bagay ki nenpòt moun, ou pa bezwen fè gwo etid pou w di li si. Sètadi, m pa la pou m bay non. Dayè, si m se yon ansyen minis, yon òm deta, si m se yon òm deta, m pa ka leje tan ke lajistis pa kondane yon nèg, tan ke lajistis pa pwononse l. Tout nèg la ye prezime asasen. Menm nèg y ap kouri dèyè l lè yo kenbe la yo, se son dè prezime asasen. Ou tande tout moun yo endekse nan lanmò nan lanmò prezidan Jovenel. On nèg pa ka di prezidan premye minis Ariel se yon asasen. Ou pa ka di l. Men ou di l antan premye minis, antan yon moun prezidan an te nome, moun prezime asasen minis lan, o moman yo t ap asasine prezidan Jovenel lan, yo pran, yo vin konnen ou t ap pale avè l, èske w ka eksplike sa w t ap di avè l? Men, nou menm, nou se kòm inivèsitè, nou poze sa kòm ipotèz, epi pou nou verifye l. M pa ka, m pa ka nonmen yon seri d'asasen. Bon, m di w, nan tout peyi, mesye, lè n ap fè peyi, pou yon nèg kanpe pou di prezidan se yon ti vagabon, kote w bare l frenk yon kalòt, prezidan p ap pase 18 novanm, ou gen dwa di sa, epi prezidan an mouri? Mesye, gen de bagay. Non, si gen peyi, lajistis tande tout moun sa yo lontan, pa gen peyi. E sa fè m mande Martine, si l pa la, si l pa nan bagay la, fè ce que de droit. Ann ale. Gon lòt kesyon, minis lan. Epi apre sa, m ap voye w ale. Minis Nader, m salye w epi mwen felisite w pou entèvansyon w lan tou. Donk, youn nan bagay m konprann, alò mwen se Peren, mwen se youn nan Peren, Peren. Peren Ilric. Ilric Peren, se youn nan nèg ki, se youn nan moun nan, se sekretè jeneral pati politik RPPD. RPPD. Ann ale. E mwen m felisite w pou kouraj ou paske youn nan bagay m twouve ou anfèt ou fè kòm apwòch la e kòdonatè nou Edo Zenny toujou fè apwòch sa yo pou l montre tou e laprès, medya nan peyi a yo asasinen prezidan an tou. Paske m ap tande w la avèk atansyon, w ap pale de yon seri de reyalizasyon. Mwen menm fòk mwen di w, m pa t jovenelis, se pa yon, m pa t renmen politik Jovenel lan avèk tout ekip la. Men, lè misye mouri, sa te fè m mal. E m vin konprann tout bon vre, misye pa t si movè ke sa. E laprès vann Jovenel on lòt fason. Li sot di w sa la. Wi, se pou m apiye sa li, sa w ap di yo, e minis Nader. Se ke gon pakèt bagay ou di la yo, e aprè lanmò misye nou pral konstate yo. M twouve te gon mank kominikasyon, te gen yon, te gon bagay gouvènman an, bon, paske, bon, gen anpil nèg nan gouvènman Jovenel lan tou ki trèt li, paske se menm sekirite l yo ki livre li, sa vle di, nou kapab konprann kisa m vle di, e li te kapab pyeje. Nan sans sa. Pou yo pa vann sa l ap fè de pozitif. Yo toujou ap di Jovenel se sesi, Jovenel se sela. Men sa ki pozitif yo, tout bagay l ap fè pou byennèt popilasyon an, pou peyi a. Donk, yo pa vann sa yo vrèman. Donk, m twouve te gon feblès nan gouvènman an, nan Leta a, bò kote pa nou nou menm, ki te nan gouvènman Jovenel la. Lòt bagay ke ou fè kòm apwòch ki enteresan, on seri de nèg, pa egzanp, ki t ap lanse de pwopo. Donk, nou menm nou toujou pale sa. Pwopo yo tou, gen de bagay w ap di kont on prezidan. E pa prezidan sèlman, kont nenpòt ki moun. Donk, sa yo se de bagay, lè prezidan ta mouri, youn nan premye moun yo ta sipoze arete, pran pou reponn a de kesyon, jan de moun sa yo te sipoze rele yo. Paske ou t ap di de pwopo, ou t ap di de bagay kont on prezidan de la repiblik, e bagay sa yo, aksyon sa yo rive fèt. Donk lè sa a, yo te sipoze rele w pou poze w de kesyon. E anplis de sa, gon seri de moun non yo site nan de rapò. Epi, nèg la nèke pran mikwo radyo, li di non, li pa t sesi, li pa t sela, epi sa fini la. Non, bagay la pa ka konsa. Mwen, m panse nou menm ki idantifye tèt nou kòm zanmi Jovenel, kòm jovenelyen, jan ke w di l la minis Nader, fòk nou menm nou konstitiye tèt nou an yon fòs, epi pou n pote bagay sa a, pou nou bay de presyon sou Leta a, sou lajistis peyi a, pou omwen gen yon bagay ki fèt. Paske nou menm antanke moun, antanke Ayisyen, n ap tann yon rapò serye, n ap tann yon rezilta, n ap tann jistis pou Jovenel Moïse ki mouri asasinen lakay li. M ap repete l ankò, m pa t Jovenel. M pa t renmen politik Jovenel. Men s on prezidan yo touye lakay li. S on moun yo antre lakay li yo touye. Ban m fè yon ti pale avè w sou sa. Ou tande sa w di? Ou pa t renmen politik Jovenel la. M konprann. Se sa yo te vann nan. M konprann. Pa bliye yo di m la. Jovenel te gen trèt anndan palè a. Li te gen trèt nan pli wo somè yo nan primati lan. Li te gen trèt nan klas mwayen, yon seri de nèg, yon seri de ansyen sekretè jeneral li, yo fè l retire l san rezon valab, ansyen chèf kabinè l, yo fè l retire l san rezon valab, prezidan Jovenel pa janm kesyone tèt li. Sèten malveyan anndan palè k ap fè tout sòt dentrig yo, epi jiskaske yo kite laprès lan, pa bliye, plis de 30 milyon dola envesti pou asasine karaktè yon nèg, pou asasine l. Gen patwon medya ki ladan l. Men ou konn sa k pase jodi a, mwen pa gen okenn fason pou mete tèz sa a. Men yo di patwon medya avèk anpil direktè dopinyon touche nan men yo. Enben pou yo te fè pase ide a. Lefètke yo fè pase ide a, afòs de repete, e tankou w di l, Jovenel pa t gen moun. E kòm de fèt li pa t gen moun, pa t se lè Jovenel pran dènye ekip sa l pran an, epi m vini, e lè m te di non. M pa t ap antre ladan l. Lè pou bon maten prezidan Jovenel, yon bon aprè midi, swa konsa l rele m, li di, Nana kòman w ye? M di prèz mwen la wi. Misye di apa m ap fè gouvènman nou pa di m anyen. M di a prèz m te pale a prezidan Martelly, mwen te di l m pa enterese vrèman. Sa di, li di a bon? M di wi. M rele l, pou lòt moman, yo rele m bak, epi tout moun yo presyon, yo di m konvenk Nader, epi m vin antre ladan l. Lè m vin antre ladan l, m di prezidan, si w vle m minis ou. Mete m chita minis finans ou. Se sèl kondisyon pou m asepte. Paske m p ap ka fè anyen, m p ap pran yon djòb minis pou yon chèk. Kòm de fèt, li rele minis finans lan, li mete m an konferans avè l. Epi batay lan kòmanse. M antre nan batay lan a tout kò m. A tout kèlkeswa malè. Dayè, se poutèt sa m pa pè pale. Paske mwen m te dwe mouri anvan Jovenel ou avèk Jovenel. Petèt yon jou ma di sa nan mikwo radyo pèp la lan yon jou. Mwen gen 2 apwòch, Minis Nader, mwen gen 2 apwòch mwen te vle fè ankò. 2 apwòch sa, w ap tande m avèk atansyon tou, paske m pran san m pou m tande w. Jovenel pa t gen moun. Petèt ou menm ou te pwòch li, e ou idantifye tèt ou. Dayè m toujou di sa, yon nèg tankou Stanley Lucas, Li idantifye l kòm yon moun k ap defann Jovenel menm aprè lanmò l. Ou menm jodi a, Claude Joseph tou, li idantifye l kòm de moun ki ap defann misye menm aprè lanmò l. Laurent Lamothe li fè kèk entèvansyon tou. Ou menm k ap fè sa la, ou idantifye w. Men, Kòm ou imajine w, ou sonje premye akizasyon yo te fè sou madam Wendelle Coq avèk lòt moun ki te, yo te di ki ta pral asisinen Jovenel. Mwen m panse, anfen, m te analize l, se te yon bagay ki te vrè e se te yon konplo byen monte. Paske nou santi Jovenel te yon ti jan e gen mefyans pa rapò avèk de nèg ki te pwòch li nan antouraj li kòm sekirite. Ebyen ki sa k pase? Yo monte konplo a, yo aksepte pou ke Dimitri antanke chèf sekirite misye ki dèyè l vin devye konplo a epi pou l gen reprann konfyans nan Dimitri. E se menm Dimitri sa k pral kite mèsenè antre lakay li paske se yo menm ki te responsab sekirite prezidan an, e se menm Dimitri sa ki vin jwenn konfyans prezidan an, 6, 7 jiyè, ebyen, ki pral kite mèsenè antre e touye prezidan an. Nèg sa yo, menm si w nan prizon, men tankou labib di l de jenerasyon an jenerasyon, fòk ou peye pou sa. Paske lajan sa w fè an, konbyen kòb li ye? Fòk ou peye pou sa. Paske ou touye tout on nasyon, ou touye tout on peyi. E tankou nou di l, sa se on move presedan, kèlkeswa nèg ki pral monte sou pouvwa a kòm prezidan, li oblije, li oblije monte yon fason pou l jere Ariel, pou l jere tèt li. Non, men si nèg lan kounye a, li pa jere l, kòmsi m ta kab di w, pou nenpòt nèg ki konnen, yon nèg ki prezidan tou, si yon nèg, kounye a w prezidan, yon nèg di l ka touye w, anvan li di l ka touye w lan, fò w touye l, paske li ka touye w vre. Donk, nou pral vin yon peyi tèt chaje, nou pral vin yon peyi pwoblèm. Antouka, mwen m panse fòk nou konstitiye yon fòs, ou menm ki idantifye w kòm jovenelyen, tankou w di l, avèk de lòt moun, epi bay presyon pou omwen nou menm ki ap fè emisyon la, lòt moun ki nan tout lòt depatman yo, nan lòt peyi ayisyen, pou lemond kapab konnen kiyès ki touye Jovenel, kiyès ki finanse sa, e ki pèn ki la pou yo. Donk, se sa m t ap fè kòm apwòch, minis Nader. Wi, m dakò avè w, m dakò avè w, avèk ou, fò nou konstitye yon fòs, nou, les amis Jomo, ami Jomo an, A pou ansyen, Mi pou minis, e pwòch kolaboratè de Jovenel. Se yon akwonim. E n ap konstitye yon fòs, se sa k fè tout près endepandan, lib yo, tankou Radyo Pèp la e tout lòt radyo ankò, paske prèske tout radyo kapital la, se de radyo ki dirije, oryante, swivan bezwen oligak la. Donk, ou wè kèlson bagay la, dayè se yo menm ki asasine karaktè prezidan Jovenel. Yo fè moun sa yo vle, yo de, ou devni sa yo vle. Donk, sètènman, n ap òganize nou. Pa bliye, ou di l, kantite moun ki te bò kot Jovenel, ki te gen yon seri de bagay nan men yo, Jovenel annik mouri, yo disparèt. Ou wè, dayè, e gon bagay ou di, m enpe pa dakò, e Jovenel pa te bay pèsonn moun benediksyon. Pa bliye, lè w prezidan, se tout, se poutèt yo pale w de la présidence. La présidence c'est pas le président. La présidence gen pou devwa jere autour de président Jovenel. Président Jovenel gon pakèt moun ki t ap byen touche, fè kòb bò kote l. Kite sa yo te fè. Moun sa yo m ta jije tout. Tout san distenksyon. Tout san distenksyon. E yo menm tou, se de, yo konplote, se des assassins du président Jovenel. Fò ta di m, kisa yo t ap defann? Se te nan lari an, tout moun aprè sa, e senatè Edo vin di lan, e bagay ki te fèt, e kay mesye yo. Te gen tout moun ladan l, se te vrèman yon koudeta yo te prepare l. Yo menm pou ki travay yo te fè? Ki travay, ki rapò yo te fè yo te soumèt prezidan Jovenel? Okontrè, si Yves Germain te la, sa pa t ap rive. Si Wilson Laleau te la, sa pa t ap rive. Se son de nèg ki gen eksperyans, se de nèg ki pa t ap chèche myèt. Fason yo konplote, yo retire yo, sètènman yo ba yo kòb pou yo fè sa. Epi prezidan Jovenel nayif petèt kilè, paske prezidan Jovenel mwen menm m te konn pale avè l, se te zanmi m, tout moun te konnen li pral mouri, inè mwen 25 m ap pale avè l. Li di m Nana m ale wi, n a pale demen. Se petèt lè yo frape pòt lakay li, li tande yon son l pa ka konprann. Donk m konn pale avè l, m te konn di Prez, fè yon ti politik non, fè twòp teknik. Kite teknik lan pou nou fè l. Misye di nan yon jou, m ap di w, senatè Edo sa l di m, nan lendi m kwè, nan lendi avan l mouri. Non, nan lendi avan ou nan lendi l pral mouri an. M al kote l pou dè enfòmasyon m te genyen. M di Prez, fò w kanpe w fè yon ti politik. Men sa m ta konseye w. Se ou menm k prezidan, w aprann. Men m ap ba w dè enfòmasyon. Fè yon ti politik. Misye di, Nana, ban m di w, manda m fini. Kounye a se prezidan Martelly ki prale oubyen a Martelly al pale a prezidan Martelly pou nou met sekirite nan peyi a pou eleksyon an ka fèt. Paske prezidan Jovenel sa k te enterese l se fin fè Kafou Jòf Pòdepè, se nou te gen nan vandredi pou nou t al enstale 60 megawat lan, pou nou t al senkwonize Pòdepè, pou nou t al senkwonize Okap, epi pou nou te pou nou te pou nou te li te prepare anvan 20 desanm pou nou kòmanse prezante tout reyalizasyon nou, tout nèg prezante liv yo e kontrent pou rankontre. Se te sa lobjektif. Paske li pa t vle twòp rantre. Men, palè kisa yo t ap fè? Konplote, fè tripotaj, fè lajan, fè tenten. Donk se ka sa wi. Paske fò pa bay tout ton a prezidan. On prezidan pou kont li pa ka fè tou. Pa bliye, li gen chèf de lapolis, li gen, bon, tout nèg CSPN yo. M t ap arete tout. Kisa yo t ap fè? Kèlkeswa nèg nan CSPN. Se poutèt sa depi on nèg te premye minis, m gon pwoblèm avèk ou. Kisa w t ap fè? Lajan entèlijans la, sa yo t ap fè avè l? Pa bliye sa m ap di nou an. Yo te bezwen asasine Castro. Konbyen, konbyen koudeta yo te bezwen fè Castro, ekip Castro, e pa Castro non, ekip Castro. Ki ekip Jovenel? Ban m bon on bagay kamarad. Lè 2 ekip foutbòl, lè gon nèg prezidan, opozisyon an se on ekip ou se on ekip. Lè 2 ekip foutbòl ap jwe, si yon ekip ba yon lòt gòl, se defans li ki pa anfòm, se mitan teren ki pa anfòm. Defans prezidan Jovenel se CSPN. Donk Jovenel menm se gadyen an, lè li rive ou make gòl sou gadyen an, gadyen an pa responsab. Donk se poutèt sa, fò moun yo pa kilpabilize prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel pa t pou kont li. Se poutèt sa lè yon nèg te nan CSPN nan, m pa, lòtrejou avèk pitye m ap tande PM Jouthe, mwen menm m respekte yerachi, s on sansei an karate m ye, youn nan pi wo grade nan zòn nan, e pa an Ayiti non, nan zòn nan, sizyèm dan, se pa sizyèm dan bay Ayisyen non, bay nan pli gran ekòl karate dan lemond. Lò karate se yon nèg, se ho sansei. Men lòtrejou m sezi pou m tande PM Jouthe, yon nèg m te respekte, depi lè a m wont pou li, sa l t ap fè? E tout lòt yo ki t avè l lan? Se la, ou wè prezidan Jovenel, an nou wè l. Jovenel, pou mwen, se pi gran vizyonè ke Ayiti pa ko janm genyen. Se pi gwo teknisyen. E Jovenel konnen anpil bagay nan tou. Lè w vin pase nan elektrisite Jovenel, fò w leve bonè pale avè l. Lè w vin pale nan wout, Jovenel pa pral pale w pou al pale de tèl bagay, de divizibilite, de tout etid wout. Men lè l ap pale w de yon seri de bagay, si li konnen. Lè l ap pale w de agrikilti, li konnen. Lè l ap pale w de baraj, li konnen. Peyi a nèt. Li trè difisil. Yo fè nou deteste l. Si w ap apresye yon moun pa fizik li, ou p ap apresye Jovenel. Si w ap apresye yon nèg pa koulè l, pa figi l, ou p ap apresye Jovenel. Men si ou konn travay, lò travay m enimere la yo, si yon moun di w Nader manti, fè l pran radyo avèk mwen, m ap dayè, mwen sòti reyalizasyon prezidan Jovenel, m mete yo sou bagay la, mwen voye l tout kote, si w al sou Facebook lan w ap wè li, si w ale pou pwoblèm Marion an, lè y ap pale w de Marion pa anyen, m al sou Facebook lan, sou paj mwen w ap wè li, w ap wè tout se yon seri de bagay nou pwojte. Se pou yon moun de, jodi a, pa, ou wè kominikasyon an, yo pa ka fè sa yo vle avè l tankou yo te konn fè l dans les années 1980, 1990, début 2000. Non. Jodi a pa gen yon moun ki gen monopòl kominikasyon an. Nenpòt moun, ou di l pa fè yon bagay, ou di m fè l, moun nan ale l di w men sa Nader di fè a. M di w li fè yon ayewopò entènasyonal Grandans, ale wè l. Mwen di li fè yon pon de 210 mèt li pa ko janm fè l ann Ayiti, Lèzanglè, ale wè l. Mwen di li fè yon santral 60 megawat, ale wè l. Mwen di li, li pa gentan fini, piske nou t ap fini nan desanm, 80 kilomèt wout avèk 80 ouvraj Kafou Jòf Pòdepè, ale wè l. Nou di nou fè yon baraj Maryon, ale wè l. Ou gen yon moun ki fè yon baraj Maryon? Men Ariel prèske gen 1 ka de tan prezidan Jovenel sou pouvwa a, kisa w tande l fè? Anyen. Donk, se la pou apresye yon moun. Se la pou apresye politik moun nan. Se pa koulè l, se pa fason l mache. Se pa koulè je l. Se ak l ap poze pou peyi l. Pou nou sispann esklav. E se la, sètènman, etranje an renmen n. Mwen toujou di l, si entènasyonal la pa t renmen n konsa, li pa t ap janm konsa. Mwen di, ou mèt kwè m sa m di nou an. Menm si gen 10 milyon abitan ki pou yon moun, si 50 moun vle yon lòt, Ameriken ka fè lòt la pase, ni Lafrans, ni Kanada. M dakò avè w. Men nou pi gwo pwoblèm nan. Se la pou nou sispann. E pou m di nou, fè atansyon. Si nou te renmen istwa, lè nou t ap raple nou tan koloni, ant sa metwopòl la vle e reprezantan metwopòl la nan koloni a fè, se te de bagay diferan. M byen di nou, nou menm k ap fè kòmantè. Ant sa metwopòl lan ap deside pou koloni an e sa kolonn peti blan ki nan koloni an ap maltrete esklav yo, se te de bagay diferan. E se sa ki te pòte esklav yo a soulve, oubyen yo te sikonbe a lesklavaj, oubyen yo te revòlte. Lè y ap revòlte, metwopòl la kòmanse okouran de sitiyasyon de movèz jesyon reprezantan yo ap fè nan koloni an. Se lè a, men lè sa a li te twò ta pou metwopòl la. E si w tande Daniel Foot, w ap konprann ant etablishment ameriken an e sa reprezantan ameriken yo oubyen fransè ap fè ann Ayiti, yo gen yon mekontantman. Kounye a, èske nou gen moun ki ka fè lòbi pou nou, des lobbyistes, èske nou eklere? Se nan dinamik sa. Mwen menm mwen pou entegrasyon dyaspora a nan choz, nan aksyon sosyopolitik peyi a. E lè dyaspora entegre, dyaspora konn anpil moun nan entènasyonal lan, li pi fasil pou dyaspora a pote misyon nou an, pawòl nou, mesaj nou devan etablishman ameriken, etablishman fransè, etablishman Kanada. Sa fò nou goumen pou dyaspora entegre e se pa ayisyen ki pa vle dyaspora antre, lwen de la. Yo sèvi ayisyen pou l pa antre. Paske nèg yo ap taye banda yo an Ayiti, y ap fè kapital ekonomik yo, kapital bagay yo, yo pa bezwen moun vin anmède yo. Sa fò nou konnen l, fò nou eklere, fò nou avize. E fò nou gen kouray tankou Thomas Sankara te di l, si mwen sèlman di m pa pral peye dèt mwen yo, yo ka asasinen m. Men si nou tout di li, n ap pèmèt mwen menm vin la pwochènman. Sa fò nou tout konnen l. Ah, li te di sa, li te di se pa sa, li p ap tounen, li p ap tounen la, li p ap ka tounen. Se kòm de fèt yo pa kite l tounen. Yo pa kite l tounen. Donk se nan kad sa mwen di nou, jodi a, an nou fè deba yon lòt jan. An nou pa kilpabilize nenpòt moun. Si nou te gen yon movèz entèpretasyon de moun nan, an nou retounen an aryè. E an nou pa twò mesken, egoyis, nou di bon, sa ka rive ke m gen yon movèz entèpretasyon, piske ipotèz m te poze yo te fo. Ipotèz m te poze yo te fo, konklizyon an fo, se reyalite a. Donk jodi a, fò m aprann apresye moun nan. Fò m aprann konn moun nan. Fò m aprann fè yon mea culpa. E se mea culpa sa ki pou Ayiti chanje. Ou kwè nou wè sa k ap pase Kwadèmisyon, mesye? Ou kwè nou wè sa k ap pase Kwadèboukè? Nou devni, moun yo tèlman pa renmen n, mesye. Moun yo pran yon nèg, m pa pral konnen si se bandi l te ye. Ki sa k fè l bandi an? Sa k fè l bandi an? Paske Leta pa ofri anyen. Paske sosyete, sektè prive a pa ofri anyen. Paske nou, nou lè dirijan nou pa ofri anyen. Paske depi moun nan kreye l gen madanm li gen pitit. Ou pa kreye anplwa pou li, se de ka, oubyen kite peyi an, oubyen chèche yon mwayen pou l manje. E jodi a, si nou kite mòd administrasyon piblik sa a nan peyi an, nou p ap janm ka konbat banditis lan. Paske fò nou chèche orijin li, li pa vini konsa. Ap toujou gen bandi wi, men il faut la stabilité politique. E stabilite politik la pa ka ap genyen ni e lè ke aktè politik, lè ke aktè politik yo eklere, ou pa gen yon nèg, lè l pèdi pou l asepte l pèdi. Jodi a nan mond lan, yon nèg gen ou pa gen tout, lè w pèdi ou pa pèdi totalman. Fò nou aprann fè alyans an politik, akò an politik, pou nou konnen se yon peyi n ap pral defann, m pèdi an nou bay lamen, pa kite etranje an fè sa l vle pou l ka dirije nou jan l vle. Mwen ba w garanti, tanke nou pa fè inite an, p ap janm gen yon eleksyon ki bon an Ayiti, e ap mete yon prezidan kanmenm, pou yo di eleksyon, se mete yo mete w la, ou pa prezidan vrèman, pou etranje a ka fè l fè sa l vle avèk nou. Nou menm fò nou avize, fò nou grandi. Nou pa ka tout jounen, yon bagay ap fèt, se tout tan, tout tan, tout tan, dè nèg ki pa gen anyen nan tèt yo, sèl savwa yo, sèl biznis yo se politik, e fò yo kraze, brize pou yo antre nan leta a, lè yo antre, kisa yo bon, ki tablo y al ponn? Y al bwè pou 2000 dola ameriken, pou sware. 2000 dola ameriken. A nèg sa w vle trankil nan vi w? Ou vle trankil kote w pase? Kòmsi pèp sa ap janm padone w? E non sèlman non, ou son nul. Ou son nul paske ou pa gen kapasite pou reflechi. Si w te yon moun ki gen karaktè, yon minimòm de savwa, ou t ap konnen nan nivo de povrete ayisyen ye la, nivo de povrete fanmi yo ye pafwa, manman yo ye, 2000 dola sa a, si w te voye yon 500 dola nan peyi w, li t ap fè anpil byen. Donk nèg konsa pa ka panse peyi pou ou non. Menm pou manman li pa ka panse peyi. Vwa pou yon moun li pèp la li pa konnen. Se nan kad sa a m di w mèsi Edo, mèsi tout ekip la. Pou premyè fwa m pale nan radyo pèp la, li p ap dènyè fwa. Paske fò nou te fè tande vwa nan nou lèt kote yo, nou Ami Jomo, e se pa Ami Jomo tankou moun zanmi, men se ansyen minis, an ansyen Mi pou minis e pwòch kolaboratè de Jovenel Moïse, se yon akwonim, n ap goumen, n ap òganize nou, n ap striktire nou, jiskaske nou jwenn enèji kil fo pou nou konbat malfektè yo ki fè gwo krim sa yo, asasinen yon peyi, kidonk asasinen yon prezidan an fonksyon. Mèsi tout moun. Mèsi minis e a la pwochèn. Mèsi. Kenbe la. Kenbe la pa lage. Mèsi anpil.